amours, kòman nou ye guys? So, jodi a m pote yon ti videyo pou nou, mwen espere tout moun nèt nou anfòm. Ok, nou pral fè yon calzones lotos tankou se kokiyòl ayisyen. So, n ap itilize 50 gram de farin, so m gentan pran e 40 e 45. So, m ap itilize yon jòn ze epi e yon ti lèt avèk yon ti levadula, ok. So, oubyen si w gen e polvo kimika tou, itilize li. Epi, m ap itilize yon ti lèt epi yon kiyè a soup lwil avèk yon ti bè ke mwen deja fonn. Epi, avèk yon ti esans vaniya, so jodi a m p ap pale anpil anpil, avèk yon ti esans vaniya tou ki an fòm sik, avèk yon ti sèl, ok, mwen mete sèl nan resèt mwen yo anpil, yon ti poud miskad. Yon ti poud miskad avèk yon ti zès sitwon, si w gen begamòt se ankò mye paske l ap pi santi bon. Epi ma chérie m ap mete yon grenn ze an kè, ok, fòk li gen plis jòn ze ke blan ze a, ok. Aprè sa m ap mete yon ti sik, sik sa m p ap mete tout paske m pa renmen bagay ki twò dous mwen menm, si w renmen bagay ki vrèman dous, mete plis sik ladan l, ok. Ou kapab mete wonm, ou kapab mete e fig tou, depann de ou menm, ok. Mete sa ke ou renmen nan zafè pa w la, ok. M ap use kivèt sa pou m kapab mete li, m ap kòmanse pa mete farin nan, mwen gentan pase farin nan deja. Epi mwen fè yon ti tou la, yon ti tou ladan li, yon ti wonn, epi apre sa, m pral vide lèt mwen ki gentan byen, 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 byen cho. Epi lè ke mwen fin mete lèt mwen an, mwen pral mete 2 kiyè levadula, ok. Non, alò m ap mete yon kiyè edmi, ok, pou eskize mwen. Epi apre sa, mes chéries, m ap pran tan m pou m melanje tout ansanm. Epi m ap mete yon kantite sik, m p ap mete tout, paske mwen pa yon moun ki renmen kòmsi bagay ki twò, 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 twò dous. Si w renmen bagay ki vrèman dous ou menm, mete kantite sik ou menm ou vle, ok. So, lè ke mwen fin melanje, m ap mete ti lwil la, m ap mete bè an tou, epi apre sa, mes amours, m ap ajoute ti poud e begamòt mwen an, m ap ajoute ti e... M pa mete sèl lan paske sèl lan kapab rann kòmsi levadula a li pa kòmsi leve. So m ap mete li jis apre, n ap wè li tou, m ap mete yon ti esans. Ok, m fè tout afè mwen yon sèl kou, mwen menm si w vle fè ti afè w a pa tchak tchak tap tap, epi apre sa ou kapab vide. Mwen m fè l jan ke nou wè m fè l lan, yon ti tou a, ya, byen rapid, ou p ap sal yon ekip veso. Apre sa m ajoute jòn ze mwen an, mwen kase lòt ze a, mwen pral mete li tou, epi m ap pran tan m pou kapab byen, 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 byen bagay li. Mwen pran yon ti tan tankou pou mwen goute, pou m gad, pou m wè kòmsi si sik lan bon, pou m wè kòmsi si sik lan byen fonn. Ok, lè m wè li byen fonn, m te kite l fè yon 10 minit ap repoze tou. Lè m wè sik lan byen fonn, apre sa mwen pran tan m pou m melanje tout bagay yo nèt. Melanje tout bagay nèt jiskaske pou rive kote ke kiyè lan pa kapab ba ou ankò. Lè ke li vin pa ka ban mwen ankò, mwen pral mete men mwen, ok, men m deja lave ni pla men m, ni anba men m. Kounye a m ajoute rès 50 gram de, rès e 5 gram de farin mwen, ok. M te pran 45, kounye a mwen mete rès 5 gram nan, ok. N ap gade pou nou wè mwen ajoute ni zès sitwon an, ni sèl lan. Nan moman sa, kounye a m pral byen pran san mwen pou m byen masaye li. Epi, nou konnen se yon kivèt, m pwofite mete li sou tab sa tou, ke m te deja byen, tout afè mwen toujou byen, byen, byen clean, ok. So, men kòman li sòti, ou pa bezwen mete dlo ladan li, sof ke si w konn kantite farin ke w ap use, bagay ke w ap use, kòmsi si w mezire selon farin w ap use lan, li p ap kòmsi twò, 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 kòmsi twò bagay. Ok, apre sa, m ap mete li nan sa pou l kapab fè yon ti repoze, epi m ap fè yon ti kouvri li tou, m al fè yon lòt bagay. So, lè ke mwen fini la, mes chéries, nou gentan wè la, la byen, byen clean. Ok, li clean, li vrèman pwòp. So, m pran ti farin mwen simen atè a. Epi m pral degaje ti gaz ki gen nan farin nan. Kòmsi li pa vrèman kòmsi pou m ta di w li pa di, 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 di. E an menm tan, li pa kòmsi m ta di w li twò mou, ok? So, m ap fè yon ti bagay li sou tab lan, epi apre sa, mwen pral kòmanse pa koupe li. M ap pran yon premye moso m kapab travay. Ok, so, an Ayiti, nou fè kokiyòl la yon lòt fason. Men Chili yo fè li yon lòt fason, US fè li yon lòt fason, ok? E m byen kwè Chili se calzones rotos, e Ayiti se kokiyòl, US se donut, m pa konnen si m byen di l. So, yo fè li konsa. Kounye a lè ke mwen fin woule li, m ap koupe 4 kote yo pou l gen yon fòm ki kare, ok. So, mwen twouve ke li ankò pi fasil ke lè w ap fè, sof ke lè w ap fè kokiyòl Ayiti, ou sipoze gen yon bagay ki won, menm fòm ou wè ke m t ap fè ti bonbon yo, yon bagay ki won, swa yon tèt vè, epi apre sa w ap bezwen yon, kòmsi yon bouchon, swa yon bouchon kola, oubyen yon bouchon, yon nenpòt ti bouchon pou retire mitan. Lè ke mwen fin woule li, sa ke mwen fè, m ap pran kouto an, m ap kòmsi koupe l nan gwosè ou menm ou vle fè l, ok. Se pa jan ke mwen koupe l lan ou menm pou koupe l. Si w vle koupe li pi kòmsi ti slash, kòmsi ti slash yo pi piti, koupe slash yo pi piti, ok. So, apre sa mwen mezire li pou m kapab wè kòmsi ki longè mwen vle fè l, ok. Si w vle ou kapab fè sa, fè nenpòt 3, ok. Men ti tèt mamit pat tomat mwen, nou wè ke m tou konsève li paske li sèvi m, ok. So, li sèvi mwen anpil. Ok, mes chéries, so m kòmanse pa fè kèk ti fann nan mitan yo paske se konsa pou m kapab fè li pi rapid. Ok, li fèt pi fasil ke jan n ap fè l avèk ti tèt gode e peze, peze, gaspe, ok, peze fòs nou. Lè ke mwen fin sa ke w ap fè, w ap sèlman ouvri li epi w ap pran 2 ti pwent yo, ou pral rantre li nan twou sa epi ou gentan fè yon kokiyòl, ou gentan fè yon calzones rotos, ok. So, se pa kòm m wè li tou, kòmsi bon, m pa konnen si nou wè li pi fasil tou, pa kòmsi jan ke nou konn ap fè l Ayiti, nou woule, nou woule, nou pran tèt gode, n ap peze, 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 fò gen fòs. So la, m twouve ke li ankò pi fasil, men li gentan fini. So, m te di nou sa yo, mwen te fè yon ti tan e t ap travay nan yon patisri. So, moun nan te konn fè sa yo tou, m te konn swiv li avèk anpil, malgre m pa t janm te konn fè sa kote l lan non, men lè fi a te konn ap fè yo, m te konn toujou, mwen kòmsi m te konn toujou ap swiv. M te konn plis fè pen, e sopaipilla, lòt bagay ankò, kòmsi e muffins, men sa yo m te konn ap swiv potko janm. Men m te konn ap kòmsi swiv li avèk anpil, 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 anpil atansyon, epi jodi a, epi mwen arive m di a, ban m fè videyo sa pou nou, ok? Se premye fwa mwen byen kwè ke mwen fè e mwen fè l e li sòti byen tou, paske m pa kòmsi fè bagay ki vrèman dous, rezon an Marcus pa renmen bagay ki dous, mwen menm tou m pa renmen bagay ki dous, ok. Nou wè kòman li fèt byen fasil. So lè ke mwen fini sa ke mwen fè sa se retay mwen rete a, mwen pa montre nou lòt modèl ankò, se yon lòt bagay ke yo konn fè, men bagay sa fòk ou plen anpil, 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 anpil sik, ok. Lè ke ou wè w fin woule li, apre sa ou pran ti pwent lan, ou fè yon ti woule li, men li vrèman se yon bagay ki dous, m pa kwè m ap fè l, paske m pa fè yon bagay ke m pa ka manje. Fò m fè l, fò m kapab manje l tou, ok. Apre sa, nou wè, mwen mete yo ansanm, mwen fè yon ti kole li, epi apre sa, ou pran yon kouto ki byen file, ou koupe l, ok, ou koupe l, ou pa kòmsi vle li jis nan pwent non, koupe li nan mezi sa, epi apre sa, ou pral ouvri li an fòm yon ti kè, ok. Ba sa lè yo fè li, avan ke yo woule li, yo simen sik lan nan mitan l. Mwen menm, jan m di nou an, bagay twò dous pa pou mwen, ok, li pa pou moun lakay mwen tou. Epi men kòman li sòti. Yeah, ok, men bagay yo, men kòman yo ye, jan ke m di w la, si w vle kòmsi fè yo pi piti, fè yo pi piti. Si w vle fè yo pi laj, fè yo pi laj. Si w vle fè yo pi kòmsi pi fen, fè yo pi fen, ok. So mwen, m fè pa m yo konsa. Epi apre sa, lwil mwen te gentan ap cho pou mwen ale pou m al fri yo. Se fri, m ap fri l, se pa anba fou m ap mete l, ok. So, se kokiyòl li ye. Se kokiyòl, se tout bagay ke nou konn mete nan kokiyòl yo, se menm bagay la, se menm bagay la ke mwen mete. So, sof ke m pa pran tèt gode oubyen pran yon ti bagay won, tou sa, ok. So, depi kòm se yon ti kal la ou wè li monte, se ke li cho, ok. So, mwen mete tout, n ap wè kòman tout bagay yo ap fri. E lè w ap fri kokiyòl, ou pa sipoze mete li nan yon lwil ki vrèman cho, sinon l ap sote kokiyòl lan, kidonk anndan li p ap kwit, ok. Toujou kòmsi met kòmsi pou lwil lan cho a medio, e m pa konnen, a demi, epi apre sa, pou kapab mete. Nou wè kòman y ap fri la, yo genyen yon bèl ti koulè. Lè m di nou sa, se domaj nou pa ka goute l pou n ta wè kokiyòl sa, guys. Se byen, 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 byen domaj. So, pa bliye, mezanmi, pou abòne, pa bliye pou like ti video sa pou mwen, pa bliye pou envite yon zanmi w vin fè pati de fanmi sa pou mwen. Tanpri, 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 tanpri. E pa bliye tou pou di mwen ki video ke w ta renmen pou m ta fè pou ou. Èske w potko abòne avèk Leisha François? Ale fè sa kounya pou w abòne avèk Leisha François, ki se yon lòt chèn YouTube ke mwen gen tou. Ok, ale sou Facebook mwen tou ki se Leisha François, koz m pral fè anpil live pou nou sou Facebook, ok? Leisha François sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok, tout kote nèt se toujou Leisha François, ok? So, m pran tan pou m kapab byen fri, nou kapab wè jan ke y ap fri, kòmsi lwil lan pa vrèman Li pa vrèman cho ditou, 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 li pa vrèman, ya, ok? So, m ap fri tout kokiyòl yo, epi aprè sa nou pral wè kòman kokiyòl sa yo tèlman bèl. Ok, so, gen de videyo ke mwen pote pou nou, mwen menm m p ap ba nou manti mes amours, si ke m ap fè yon fèt lakay mwen, oubyen si bagay yo ta vin trè mal pou mwen, mwen gen anpil, anpil, anpil jan m ka fè kòb, ok, fè yo pou m fè lajan, ok? Men yo, men manman penmba, men kòman yo soti kòmsi aprè sa mwen vin vire e flash la pa dèyè. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men kòman yo sòti. Lè m di nou sa kokiyòl lan, li vrèman gou, li vrèman bon, se li fen, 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 fen. E pa kòmsi m ta di w anndan yo mou, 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 sou konn menm jan kòmsi bout farin, non. Li vrèman fen e li tèlman bon, kokiyòl sa tèlman bon, m p ap ba nou manti. M pap ba nou manti li tèlman bon Marcus pa kite m manje kokiyòl nou t bon nou te wè l tap manje l ok li manje pi fò kokiyòl lan nèt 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 but kidonk si w se yon moun ki ansent mwen garanti w gate bò ladan w paske m konseye nou al eseye li jan ke mwen fè l la nap wè si nou twouve ke l pa pi fasil ke jan ayisyen yo fè l lan so fè m konnen nan pati kòmantè a li pa ou pa gen fòs wap gaspiye se floup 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 epi li fèt rapid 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 so Bye bye mes chéris map koupe yon grenn pou nou pou nou kapab wè kòman li ye. Lèm di nou sa, li sèk epi li vrèman gou. Li vrèman gou. So guys, so bye bye guys, nap wè ankò pou yon lòt ti tèt videyo. Just chwazi youn nan videyo kap vini pou kapab al enjoy ou sou Deisha François. So bye bye!